Bonjou tout moun, byenveni sou Niktube. E m tounen la pou m pote yon mesaj trè enpòtan pou nou. Men m pale nou jodi a de la lwa Kopa. Piske m konnen ane a pral fini, premye janvye pral rive, lwa sa ki pral aplike apati de premye janvye ki pral vini la. Swiv videyo sa l ap itil ou menm ki gen chanèl, ki ta renmen fè pridan, ki ta renmen fè atansyon avèk pinisyon yo prepare pou nou menm yo. Ok, ann al swiv avè m. Ok ok mezanmi, nap gade la, YouTube resevwa yon amand de 170 milyon dola amand rekò. Depi apre amand sa, FTC Ozetazini, e nap gade sou ekran la definisyon an, li mete an plas yon nouvo lwa ki se lwa Kopa e sou pye pou evite sa yo nan avni. Kisa lwa Kopa? Ok, an definisyon m ka di se pwoteje lavi timoun nou yo sou rezo sosyal. Sa vle di chak youtubè, chak kreyatè k ap lage yon videyo, nou gen pou n defini pou n di si videyo sa fèt pou timoun oubyen l pa fèt pou timoun. Ok. Ok, fòk nou fè anpil pridan lè nou pral deside ke videyo nou fèt pou timoun, ke yo pa fèt pou timoun. Ok, premye bagay pou nou konnen, kilè yon videyo fèt pou timoun? Kilè m ka di kontni sa li gen apwa timoun? Ok, se lè li vize yon jèn piblik. N ap jwenn eleman sa yo ladan l. Premyeman, timoun oubyen pèsonaj pou timoun. Dezyèmman, emisyon oubyen pèsonaj anime popilè pou timoun. Twazyèmman, ki se jwèt oubyen istwa ki mete an sèn jwèt pou timoun. Katriyèmman, timoun k ap jwe ak jwèt ki konsidere espesyalman tankou jwèt timoun. Epi dènyèman, chante, istwa oubyen pwezi popilè pou timoun. Depi nou jwenn bagay sa yo nan videyo a, depi bagay sa yo anndan videyo a, sa vle di videyo la li gen apwa timoun, li fèt pou timoun. Pou m byen di nou, se yon wobo ki pral deside, ou konprann? Yo tou pwograme l, depi wobo a jwenn youn nan eleman sa yo anndan videyo la, li pase l, li di videyo sa fèt pou timoun. Se sa k fè fò nou pridan anpil e nan nouvo videyo nou pral lage yo. Ok, m pral montre nou touswit kòman pou nou konfigire, kòman pou nou konfigire chanèl nou e si n ap lage videyo pou timoun oubyen si n p ap lage pou timoun. Ann al gade. E ou pral klike, si w vle w klike sou YouTube Studio a oubyen w ale sou foto a, klike w antre sou YouTube Studio la, ok. Lè l fin afiche, ou prale nan paramèt, w ap desann anba la, ou prale nan paramèt, kou fin klike sou paramèt, epi y ap ba w opsyon sa, ou prale nan chèn, ok, w ap antre nan chèn, epi w ap wè yo bay 3 opsyon sa, w ap pran paramèt avanse. Lè w fin klike sou li, w ap wè, Souhaitez-vous paramétrer votre chaîne comme conçue pour les enfants? Ou gen 3 opsyon devan w kounye a ou pral chwazi. N ap byen gade premye a la, kisa l di? Li di, Oui, définis cette chaîne comme conçue pour les enfants. Je ne mets en ligne que des contenus conçus pour les enfants. Sa se si w ap fè videyo pou timoun ki pa rapòte okenn lajan. Si yon moun ou vle fè lajan vrèman, ok? N ap desann, n ap desann nan dezyèm nan ki di non. Ne définis cette chaîne comme conçue pour les enfants. Je ne mets jamais en ligne des contenus conçus pour les enfants. Sa vle di ou pa fè anyen pou timoun, ok? E nòmalman, e majorite moun se li menm yo pran, ok? Oubyen tou, gen yon twazyèm opsyon ki di je veux vérifier ce paramètre pour chaque vidéo. Sa vle di chak videyo w ap fè ou defini li pou timoun oubyen li pa pou timoun, ok? Mwen menm, nòmalman, m pran dezyèm nan, ki se non, ok? Li mye lè w pran e ou fè tout afè w sou chèn ou. Ok, lè w fin pran tout opsyon sa e ou vle anrejistre l, w ap desann anba, w ap anrejistre l. Kòm m anrejistre l deja, se sa k fè l parèt konsa. Ok, m kwè tout moun konprann. E y ap ka modifye paramèt la pou kont yo. Nòmalman, yon youtoubè tankou m tankou w ki pa respekte lwa sa yo, nou gen yon amann de 42 530 dola. 42 530 dola ki lou. Ok, e m ap di nou fè atansyon pou l pa tonbe sou nou. Nòmalman, e amann sa li plis fè pwa sou moun k ap fonksyone Ozetazini. Paske nòmalman, imajine yon moun ki Ayiti, yon moun ki an Frans, Brezil, lòt kote, e ki efè l pral fè sou li vrèman? Yeah, m pa peye l, m pa peye l, m pa la. Yo pa fè m anyen. Yeah, men pa wè l konsa. An nou pridan paske yo ka siprime kont ou a, yo ka siprime chanèl ou a. Ann fè atansyon pou n pa tonbe anba l, paske lalwa se lalwa. Ann respekte lwa yo. E deja m swete nou bòn chans e jwaye Noël tout moun k ap swiv la. E si gon bagay m pa di, na ajoute l pou mwen e kòmante. Epi jan m di nou an, e m ap pase gade videyo nou yo, m ap pase gade sa n ap fè yo. Ok, mèsi paske nou t ap gade la. Pa bliye, e lwa sa yo ap kòmanse apati de premye janvye 2020. Mèsi, babay.